retounen ankò, nou devan yon bèl etalaj. Pou mwen, sa se youn nan pi bèl nimewo ki ekspoze nan fwa sa. Kote ke atis lan li chwazi rantre nan yon dinamis de rupture avèk lèza ke yo mete an valè jounen jodi yo, li retounen nan yon ar ki plito kote ke l ap valorize des valeurs ancestrales. Nou wè ke les armes de la République et le palmisme. Nou wè ke li travay yon metal, li fè des objets de valeur. Nou wè se exposition des fruits du terroir, fwi nasyonal yo, nou wè zaboka, nou wè mango, nou wè sitwon, e sesi, nou wè yon ansanm de bèt ki tipik a Ayiti, e nou wè de pwason, nou wè de leza, nou wè youn nan senbòl ke Ayisyen plis fyè yo ki se nèg mawon, ki se senbòl rasanbleman an menm, senbòl rasanbleman, sitou nou nan yon moman ki bezwen ke nou menm kòm Ayisyen nou mete nou ansanm pou nou batay pou nou soti kote nou ye a. Donk, se yon plezi pou nou wè jan de travay sa yo. Donk, nou pral eseye echanje kèk mo avèk atis lan, e sesi pou li kapab eksplike nou plis de ar sa a avèk travay sa a ke li vini ekspoze jodi a la. Frè m, kòman w ye? Donk, nou se reprezantan yon medya ki se Haiti Media Presse. E n ap travay sou, nou nan depatman Sidès la, men nou kouvri des activités ailleurs. Nou ap valorize ansanm de travay atis yo fè. N ap valorize kilti ayisyèn nou. E sesi n ap lanse yon apèl a aske Ayisyen mete yo ansanm pou nou wè kijan nou kapab sove sa ke nou te deja konstwi yo. Donk nan kad sa, se avèk plezi nou wè ekspozisyon w lan jodi a, e sesi nou tanmen poze w kèlke kesyon apwopo de ar sa. Donk ou swete ke w anfòm? Mwen anfòm, mèsi anpil. M salye espesyalman Haiti Media. Men non pa m se Chérubin Tony. Wi, nou remake se yon ar ki tipik, ki toutafè nouvo. E nou ta renmen ou pale nou enpe an gwo e an laj de ar sa, de kisa li fèt e sesi, kisa ki enspire yon tèl ar, paske se biza, se ou menm sèl ki kanpe konsa nan fwa la. Mwen, sa se metal dekoupe, se toujou pale de pyès an fè. Mwen se moun Sidès, depatman Sidès, mwen pa fèt Jakmèl, men se moun depatman. Mwen fèt Jòb. Mwen ale a Pòtoprens, mwen te gen atelye atizana nan Nway, tout moun konnen nan Kwadèboukè. Epi pandan peyi a vin, jan l kòmanse, li vin ye kounye a, mwen sòti, mwen deloje, mwen vini lakay mwen Jòb, mwen fè yon sant daprantisaj kote m te pran plizyè timoun pou m te pataje konesans mwen genyen avè yo. Epi, m vin rive, sa pa yon ti jan mache paske pa gen ankourajman, mwen leve atelye a ankò. Mwen al mete l Ansapit pa rapò de fwontyè a, ki se gen plizyè otèl k ap konstwi kote sou fwontyè a ki kote El Kabolo. Mwen wè gen plizyè touris ki konn rantre, mwen wè li ka plis yon avni pou mwen, pou plizyè jèn. Malerezman, konsil fèmen, pa gen viza. M ale lòt bò a plizyè fwa. Bon, sa a tris, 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 tris pou mwen. M ale travèse fwontyè a 4 fwa, imigrasyon pran m 3 fwa. Sa vle di la, mwen rete. Pa rapò de Jakmèl, mwen sonje lontan, li te vil, yon vil touristik li te ye, jan ou di. E moun depatman mwen ye, mwen vini m pataje konesans lan avèk moun Jakmèl. Mwen vini aviyasyon, mwen mete Cherisin Tèda pou mwen si m te ka wè, si m te ka fòme yon de timoun. Epi, avan m mouri pou m pataje ti sa m genyen. Kòm Jakmèl travay papye mache, mwen vini avèk sistèm metal dekoupe ki se pyès an fè pou moun Jakmèl. Donk se avèk yon plezi pou nou aprann ke gen yon sant omwen Jakmèl ki kapab fòme des jeunes nan tip d'art sa ki toutafè nouvèl pou nou, puiske Tankou nou di w li, Jakmèl, ou sot di l tou, Jakmèl plis travay kesyon papye mache. Donk, si gen yon sant Jakmèl ki pou ofri fòmasyon sa, donk se deja yon bèl atou. M swete ke moun Jakmèl yo sote sou opòtinite sa, e sesi, e nou felisite w deja pou transmisyon an. E kesyon ke m pral poze w, se vre ke ou sot pale avè nou nan mikwo fème, donk, e n ap eseye tounen l. E ensekirite a, li mete tout moun nan yon sitiyasyon danbara. E sa fè ke anyen pa fonksyone, yon seri de atis ki pa ta sipoze kòmsi ap nan de sitiyasyon difisil. Nan de sitiyasyon difisil. Pa egzanp, lè w gade tip d'art ke yo pwodui yo. Donk, e ou menm, kijan w santi, kisa w ka pwopoze, ki mesaj ou ka voye bay Leta, moun ki sanse responsab nan peyi sa yo, atravè art sa? Bon, si w gade èv mwen yo byen, ou gade art, w ap wè prèske tout sa mwen fè se Ayiti. W ap wè se byenvni, w ap wè menm gen èv sa, w ap wè se ke 4 fas anlè a e byenvni. Sa vle di, tout moun ki gen ide pozitif yo, m ap di yo byenvni pou nou wè si n a kolabore, pou n pa kite Ayiti pi mal ke jan l ye a, pou yon jou pou Ayiti retounen menm jan Ayiti te ye. Donk, nou di w mèsi, bòs cheri Berthony. Se te yon plezi pou n te tande w. Nou swete w siksè nan etablisman lekòl sa a ke w vini mete nan vil lan. Nou swete ke li fè chemen l, e sesi ou reyisi, e sesi Jakmèl rekanpe, e ke mesaj ou a li ale dan le sans ke li pote fwi, e sesi nou rewè Jakmèl ke nou te toujou genyen, Jakmèl ke nou toujou reve, Jakmèl de toutes les couleurs. Se te yon plezi, mèsi. Ok, mèsi.